vye madanm sa, jan m wè w chita la a konsa, genlè w pa fè manje pou m manje. Bon Wood, m pa t gen lajan pou m fè manje. Bon pitit gason m, ou konnen lavi a pa bon pou mwen. Mwen pa t mande fèt, e poukisa w te fè m? Ebyen, si w wè sa, w ap degaje w pou ban m manje pou m manje wi madanm. Mè wi pitit gason m, se gras a Dye ki fè w egziste. Se pi gwo kado Bondye te ka ba ou, paske li ba w lavi, li ba w sante pitit mwen. Men manman, de ki Bondye w ap vin pale m la? Si Bondye w la te renmen m vrèman, li t ap fè m milyonè deja. W ap pale la Bondye, Bondye, Bondye. Antoulèka m grangou manman, ban m manje m manje. Bondye ba w sante pitit gason m pou w travay pou w milyonè. Kwè m si w vle pitit gason m, si w travay w ap vin yon milyonè. Ok m konprann. E poukisa w pa al vann tèt ou nan djab pou m rich? Ou rete la chita la ou travay, travay. Adje pitit gason m, mwen pa vle w modi, mwen pa vle w pale di ak manman w konsa. Wè si se pou mwen, m wap plede pale anpil la a. Ou te mèt mouri depi kounya la. Se vre pitit gason m, m anvi mouri, men m pa kapab. Ebyen manman, si w anvi mouri tout bon vre, gen anpil fason w kapab fè sa wi. Sa w wè? Al bay tèt ou nan djab, epi tout bagay ap oke, m ap rich. Bon sa e chanm ou wi. Ou renmen l? Wi madam. Mèsi. Dakò. Ok Jessica, bon kounya m ap kite w nan chanm lan paske m pral regle yon bagay ak mari m deyò a, ou mèt alèz kò w la, dakò? Ok madam. Sa m t ap chache m fout jwenn li. Nan mouda yo tout bon! Wouch! M kontan! E ou konn sa k pase? M pral soti nan lari a la. M pral kot yon patnè m. Lè m vini, fò m jwenn manje. E bon manje. Fò m jwenn legim, sòs pra, plen vyann sou kote. Epi, m pa la. Hey! Bondye, moun pa bezwen fè pitit gason non. Gade kòman Wood ap derespekte m. Bondye, beni l pou mwen, Seyè. Fè l pa pale avè m konsa, fè l pa pale avè m dwòl, Bondye, paske se sèl pitit la m genyen, Bondye. Di yon mo pou Wood non, Bondye, pou l ka vin byen avèk manman l, Bondye, paske se sèl grenn pitit la m genyen, Bondye. E m pa gen anyen pou m fè pou m ta kite pou l. Elas, Bondye, si w pa di yon mo pou mwen, pitit la ap kale. Bon papi, sa w gen w fache konsa? Paske lè m pale avè w se nan tenten w ap pase. Men kòman sa cheri? Ou jwenn yon moun fou nan lari a ou pa menm konn ki moun li ye ou gentan vin mete l nan kay la. Men cheri, m pa wè poukisa w ap fè ilizyon nan seri de bagay. An, ilizyon rele bagay sa? Men fòk ou met panse nan tèt ou wi cheri. Men cheri, ou jis panse moun nan ka fè w mal, poutan se pa vre. Lè n kòmanse met men nan san nou, lè sa w ap konn sa k rele ilizyon. Antouka, premye fwa m wè yon gason fenyan konsa. Se pa fenyan non cheri, mwen jis fè pridans. Men cheri pigaw janm met nan tèt ou moun ka fèw mal paske Bondye pap ba yo pouvwa sa sou nou. Se nan Jezi Jezi nou an wi, nou pa pran prekosyon ki fè nap tonbe nan malè. Cheri, pa wè bagay yo konsa, ann kite sa, ann bay sa vag. Antouka, si l bon pou ou, wa wè l. Bon, manmi m wè w fache wi. Sa k pase? Ah, Tayson, e pa paw ou t pè dam nan nan kay la konsa? Bon, poukisa papa m oblije pè dam inofansif sa? Men m pa konn, m pa konn poukisa non. Sitou dam nan gen gwo mouda. Kisa? Oh, eskize m manmi. Bon, jiskilè w ap serye? Jiskilè w ap kite vakabon Tayson? Depi jodi a manmi, m kite tout vakabon pou dam nan. Wè Tayson, m entèdi w apwoche de dam sa, sinon m ap rache bouch ou tande. Wi, antre. Bonswa. Eskize m wi, si tout fwa m deranje w. Non, ou pa deranje m non. Ok. Kòm m wè w s on moun ki trè janti, Nenpòt sa w bezwen nan lakou a, nenpòt sèvis, m ap rann ou. M ap fè tout sa w vle pou mwen. Ok, mèsi. Silvouplè, yon telefòn m bezwen prete m wi pou m ka rele fanmi m. O, ou gen fanmi tou? Pa gen yon moun k ap viv sou tè sa k pa gen fanmi non jènòm. Bon, ou pa bezwen fache pou sa m di a non. Men telefòn. Mwen pa jwenn moun nan non. Mèsi. Ok, pa gen pwoblèm non. Nenpòt lòt bagay, lòt sèvis ou bezwen, ou ka rele m. Ok, m ap fè sa. Bon Jessica, depi talè ou di m ou bezwen m vin kote w la, m wè ou pa di m anyen, sa k pase? Wi, mwen te bezwen w. Ou konnen gen yon jan pou ye nan lavi sa. Jessica, ban m di w yon bagay, ou pa bezwen vin fè m lamoral la. M konnen w pafètman byen, ou pa yon bon moun. Se vre mwen konnen mwen pa yon bon moun, men gen de limit mwen p ap janm depase yo nan lavi m. Jessica, ban m di w yon ti bagay. Mwen avè w pa menm e nou p ap janm ka menm. Olye pou m menm jan ansanm avè w, pito m ret jan m ye a. Wood, m t ap renmen pou fè yon ti tan chita ap reflechi pou wè sa w ap fè yo si yo bon. Reflechi poukisa Jessica? Sa w vle di pa la? Wood, imajine w byen, yon moun ki pote w nan vant 9 mwa w ap fè l pase mizè. Se tris, hein? Jessica, vire tounen w gon sèl bagay w ap di m. Oh m ap plede fè manman m pase mizè, m ap fè manman m pase mizè. Kijan yo fè moun pase mizè? Si jan w ap fè a Wood pa rele pase mizè, pa gen yon moun k ap pase mizè. Bon Wood, imajine w, manman ki fè w ou pa respekte l. Pito w te tchwe l yon fwa wi ke fado sa ou fè l ap pote la. Humm jan w ap pale a Jessica, ou panse touye a enposib? Si w wè sa li pa enposib non. Tande sa w di Wood, ou modi wi, ou pap janm fè moun nan lavi w si w pa chanje jès. Oh cheri, mwen ti kafe m te pot pou ou wi. Mèsi wi cheri. Men ok, m nan salon an. M ap bezwen w wi. Oh, an m ap tann ou, m mèt tann ou nan salon an? Ou mèt vin la. An palan de modi Jessica, ou pi modi pase m wi. Sa k fè sa? Paske sa w ap fè yo mwen p ap fè yo. Pou byen di w Wood, mwen gen yon rezon pou sa. Ou pa ka jije m mal pou sa, ok. Ah, ou gen rezon vre, sa rele foli. Kounye a la Jessica, ou gen kè ou degize an moun pòv pou antre andedan lakay moun yo pou ay fè yo mal. Franchman m wont pou ou wi. Mwen menm Wood se vanje m ap vanje. Nan vanjans pa konn gen fè byen. Humm pa okipe w lè yon moun di w l ap vanje, li di w li p ap fè mal. Sa se radòt dèdòt l ap rakonte w la. Men lepase se lepase. Bliye lepase pou avanse Jessica. M pa wè poukisa w ay fè mal la non. Lepase ou di wi Wood ah mwen p ap janm bliye l jamè. Ebyen Jessica, si w wè sa, m regrèt sa pou ou wi. W ap mouri mò regrè. Epi si w wè sa ti cheri, toutan men m p ap brase nan san Rose ak Jean, mwen p ap santi m alèz menm non. Humm, san ou di m la wi Jessica. Tèt chaje. Jean te renmen avè m depi lè nou te tou piti. Poutèt mwen pa fin lekòl, li kite m l al marye ak Rose. Jean se yon visye, li renmen kòb, alèkile mwen t ap chita, mwen pa t ap kanpe nan lari a konsa. De desten Jessica. Sa desten pèdi la Wood? Humm, mwen konprann ou Jessica. Gen moun ki p ap ka konprann mwen Wood. Mwen p ap ka rete, n a fin pale, m ale. Pwomèt mwen ou p ap gade Ana ak move je. Ebyen oke Jessica. Vas-y chérie, m ap koute w wi. Kot Jessica? Ah Jessica m pa ka manke l. Jessica s on fanm ki konn fè anpil bagay, li s on fanm pwòp, m pa ka manke l. Jessica fè bon manje. Stop bebe, sijè a se pa konplimante Jessica non, mwen jis vle l kite kay la. E kisa l fè w a mwen? Bebe, ou pa wè anndan je Jessica, li make malediksyon? Bebe, ou sanble yon moun ki konn Jessica. Si w konnen l, di m si w gon bagay w ap kache m, di m li. Mwen pa konnen Jessica non bebe, men mwen gen yon presantiman ke Jessica pa fini pou l eksploze nou nan kay la. Men cheri ou fè m gen dout de ou ak Jessica. Ou pa bezwen doute bebe, mwen renmen w, mwen jis ap pwoteje w paske m pa vle pèdi w. Men cheri ban m yon inik pawòl pou m met Jessica deyò. Chaje bebe, Jessica salòp, li pap benyen. Menm chemiz wouj mwen an cheri, Jessica lage klowòks ladan wi. Non bebe m pa bay moun lave rad mari m, se nan menm chemiz la te bon klowòks la tonbe ladan. Atche bebe, ti chemiz m tèlman renmen an poukisa w mete klowòks ladan? Pa fè m konsa pitit, ou pa janm rele m, ou pa janm ekri m, sa k pase menm? Kòman w lage m konsa? Ah ou konnen, nou la nou poze dousman, n ap swiv. An pasan Rodrigo, m gon bòn nouvèl pou ou pitit. Ou pa janm pa gen bòn nouvèl pou moun ou menm pitit sa. Antouka, ban m yon bòn nouvèl wi pou kè m kontan wi. Ann ale. Rodrigo, yon bèl timoun kite la pou ou pitit, yon bèl ti fanm, ti diri 100 pay, bèl bagay wi pitit. Oh, Flosita, m t ap renmen gen yon bèl timoun, men se ki moun li ye la? Li rele Milanda, li gen yon ti surnom Miyou. Oh, pa di m se pitit mesye Jean ak madanm Rose la non? Wi Rodrigo, se li menm menm sa w wè, bèl timoun wi humm. Wi, s on bèl timoun, men kisa ou vle m fè pou ou la? Ou konnen depi m rele w s on misyon m gen pou w gade Rodrigo jis enpeche l fè lekòl. Kèt, Flosita, m pa konprann non. M flou. Sa m te fè m te met klowòks la ladan l? Genlè w te plis renmen chemiz lan pase m? Non bebe, yon bèl anj tankou w, m pa kwè m te ka renmen yon chemiz plis pase w. Anplis, ou se rezon k fè m ap viv. Ay papi ou fè kè m kontan pou sa w di a wi ou fè kè m bat fò. Non cheri, ou konnen m pa t ap kite yon lòt moun vin fè l. Paske se mwen ki pou fè l, se mwen ki pou veye sou ou. E vre cheri? Wi bebe. Antouka cheri pa met nan tèt ou Jessica ka fè w mal ok. M ap kite w la m pral fè yon ti benyen. Yon ti bizou. Mwah. Dakò? Ok cheri. Dakò cheri. Antouka, Jessica sa fò m fè tout jan pou m mete l deyò nan kay la. Gade Rodrigo, ou konnen lè w renmen ansanm avè l, fè l pa ka etidye, fè l pa ka aprann lekòl pou l pa pase. Oh Flosita, ou fè m ri wi man. An tèm serye Rodrigo, ti fi sa pap janm pa premye lekòl la, y ap plede bay plak donè, epi mwen menm menm m ap travay, m ap etidye, m pa janm ka pase, m pa ka konprann bagay sa mwen menm. Gade, Flosita, ban m di w. Ou konnen tout moun pa gen menm kapasite? Wi Rodrigo, m konprann sa w di a wi, men apati de jodi a mwen konte sou ou pou mwen avè l gen menm kapasite. Si m pap pase, li pa gen dwa pase tou. Si m pa fè gwo mwayèn, li pa gen dwa fè gwo mwayèn tou. Oh, Flosita, ou tonbe sou tèt menn. Sa w di m la, ou konte sou mwen? Ay, Rodrigo, di m kisa pou m ba w menm pitit pou jere sa pou mwen? Bon, Flosita, ou malerèz ou ye, ou pa gen lajan. Kisa ou ka ban mwen? Rodrigo, tout sa w vle, m ap ba ou. Flosita, te m ale tande. Si ou gen yon pwoblèm ak Miyou, jere pwoblèm ou ak Miyou, men pa fouye m ladan. Oke? Rodrigo, ou se sèl solisyon m, ou se sèl moun ki ka rezoud misyon sa pou mwen. Silvouplè, Rodrigo. Flosita, mwen di w non deja, wi. M kwè w renmen mwen, Rodrigo. Wi, Flosita, lontan, men se pa kounya. Santiman m te gen pou ou a, li vole tankou yon pijon. Non Rodrigo, lè m gade anndan zye w, mwen wè se pa vre. Men Flosita, poukisa ou kite santiman w ap kale w pou mwen bebe? Ok Flosita, se paske m renmen w tou wi ki koz mwen pa vle al nan yon relasyon avèk Miyou. Sa pa anyen Rodrigo oh lè w fin jere sa pou mwen, m ap ba w yon vye kraze monchè sa tout gason renmen an.